Bonswa entènèt, hello guys, kòman nou ye n anfòm? Nou swete ke tout moun byen. Bò kote pa nou, Bondye fè nou gras, nou toujou kapab parèt pou nou chita dèyè kamera sa a, epi pou nou vini avèk yon nouvèl bagay pou ou, yon nouvèl leson. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa, paske a chak fwa nou wè nou kapab prezan, alò se yon gran privilèj paske se pa tout moun ki jwenn gras sa, ok. Donk, ou menm tou ki chita, ki ap asiste nou, pa ezite remèsye Bondye a chak fwa kòmsi ou jwenn yon opòtinite konsa, ok. Donk, jodi a nou prezan, se nan objektif ke nou vini avèk yon leson pou ou ki ap baze sou yon melodi ki ap pran nesans, ou konprann, sou 4 akò. Sa vle di ke n ap vini avèk yon pwogresyon 4 akò pou ou, epi 4 akò sa a, nòmalman, n ap fè l kòmsi n ta di w akò epi n ap kreye yon melodi ansanm avèk li. Nou konnen nan nivo pwofesyonèl, sa vle di ke fòk nou toujou ap chèche, ap kreye, ou konprann, ap vini avèk de nouvote, epi se konsa nou ap modènize dwèt yo, ou konprann, epi n ap modènize lespri a tou. Alò, se yon bagay konsa l ye. Anfèt, nou p ap pran twòp tan. Donk, pou ou menm ki apèn vizite kanal sa a, pa bliye ke non an se Jojo Guitar ou Chérubin Jovial. Donk, si w pa vle di El Jojo, di Chérubin. Pa gen pwoblèm. Brèf, sa ke n ap bezwen pou fè pou nou, ou menm ki apèn vizite, pa ezite abòne epi aktive ti klòch notifikasyon yon fason pou kèlkeswa videyo k tonbe a, pou l tou tonbe, pou l tou frape pòt lakay ou epi ou menm w ap wè l. Ou konprann? E nou menm ki deja se pitit kay la, donk m p ap ezite desann chapo m byen ba pou nou paske nou gen anpil respè, ou konprann? E nou trè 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 enpòtan pou mwen. Donk m p ap janm sispann di sa, e m ap toujou di l paske si e sèlman si mwen, alò nou chwazi kòmsi n ta dwe pou nou fè leson, si e sèlman si ou menm ou pa t apresye sa, ou pa t ba sa valè, nou pa t ap bezwen fè l. Nou t ap jis kenbe leson nou pou kont nou, nou t ap jis kenbe sa nou konnen an pou kont nou, ok? Donk, n ap pase rapidman avèk sa nou pote pou ou a. E nou ta kapab fè stil de pwogresyon an avèk fòm akò sa yo. Pa egzanp, nou pral jwe dirèkteman an sòl. Apre sa, n ap fè yon mi minè. Ou konprann? Apre sa, n ap fè do. Apre sa, n ap fè re. Pou w byen konprann, nòmalman, si n t ap, m ta di byen ekilibre kadans lan, nou t ap di se yon 1, sòl la se 1. Apre sa, n pase relatif minè l ki se mi minè, ki se 6 ankò. Apre sa, n ap fè do ki se 4, lè n nan gam de sòl. N ap fè re 7 ki se 5 lè n nan gam de sòl. Ou konprann? Se yon bagay konsa l ye. Ok. Donk, fòm nou pral ba li a, se pa konsa l ye. Pa egzanp, m ta fè sa. Sa vle di, nou konnen pou nou evite monotoni, pafwa m gen dwa fè sòl la, pafwa m gen dwa vin fè l la, ou konprann? Alò, se pou rezon sa a, nou oblije ap vin avèk yon bagay chak jou pou amelyore pèfòmans ou. Nou toujou ap vin avèk de nouvo bagay pou ou, ok? Alò, la, nou fè sòl. Sòl, mi, o, do, re. Pafwa, mwen fè, m kapab fè re a setyèm. La, mwen fè yon re 7 pa 9. Ou konprann? Sa vle di re 7 epi 9. Sòl, mi minè, do. Dakò, e. Nòmalman, ou kapab toujou fè sa. Se konsa tou, ou kapab fè l ou anrejistre l. Men, nou pral fè w jwe akò, an menm tan w ap jwe akò a epi w ap jwe yon melodi sou li. Pa egzanp, si n ta fè sòl la la a. Ou konprann? La nou fè sòl. Pa egzanp, la m vin fè yon dyo, ou konprann? Kote ke nou pase yon re avèk, pa egzanp, sa se yon re avèk yon si. Pa egzanp, m fin fè yon re, yon si, apre sa m vin fè yon do avèk yon la. La dirèkteman, mwen fè yon si ankò, ou konprann sa se yon grenn si, avèk yon sòl. Pa egzanp, sa se akò sòl la, epi m vin la m fè sa, tout sa yo, li anndan akò sòl la. Sa vle di ke, se sa yo rele kreye melodi. Sa vle di, sa li anndan mòd de sòl la. Alò, byen swiv wi, pou wè kisa m fè yo. Pa egzanp, m pran de kòd sa yo, premyè kòd la avèk twazyèm kòd la, pou m fè dyo a, ou konprann? Mwen vini dirèkteman nan setyèm kaz. Apre sa, m vin fè yon lòt de grenn ankò nan senkyèm kaz. Kounye a la, mwen itilize yon twazyèm kaz avèk yon katriyèm kaz. Lè m fin fè sa, kounye a, m ap vini dirèkteman nan mi. M pa itilize mi ki te la a. M vin itilize mi minè ki la a. Olye ke m itilize, m fè yon mi minè senp, mwen fè yon mi minè setyèm. Apre sa, m fè sa kounye a. Pa egzanp, pandan m fè mi setyèm nan, m tou debite avèk yon dyo la kounye a. La dirèkteman mwen itilize yon si, ou konprann? Alò, mwen itilize yon si avèk yon sòl la. Ou konprann? La mwen fè si avèk sòl. Isit la, mwen fè yon la. Yon la avèk yon fa dyèz. Ou konprann? La m te fè yon si avèk yon sòl. Kounye a m fè yon la avèk yon fa dyèz. Apre sa, m vin fè yon sòl avèk yon mi. Ou konprann? Ou konprann? Lè m fin fè sa kounye a la, objektif la se dirije m vè do kounye a. Ou konprann? Lè m rive sou do kounye a la, m ap kreye melodi pa do a. M fè sa kounye a pou do. Byen swiv wi. Lè m rive nan do, do di li menm, li pa ka rete konsa pou l pa di anyen. Do di, oke, e m ap pran sòl avèk mi an pou mwen, ou konprann? M soti nan sòl avèk mi an. Apre sa, m vin pran fa dyèz avèk yon re, ou konprann? Ou konprann? Lè m fin fè pran fa dyèz avèk re a, m pran yon mi avèk yon do kounye a la, ou konprann? Sa vle di sa se yon mi avèk yon do pou m kreye dyo a. Sa vle di dyo a li menm se yon melodi ki chante avèk de vwa, ou konprann? Ou konprann? La a dirèkteman m fè yon slide soti apati de mi avèk do pou m rive nan fa avèk re. Ou konprann? Sa vle di, tout sa m ap fè la yo, se nan do mwen ye. Tout sa se do. Do. Tout se do. Kounye a, m pral fè re kounye a. Lè m fè re a, m fè yon re 9 pa 7. Ya! Ou konprann? Lè m fin fè sa kounye a la, m ap fè sa. M fin fè re nevyèm nan. Aprè m fè yon chema konsa. Se kòmsi m ta vin fè re a nòmal. Ou konprann? Ou konprann? Alò, m kwè ke w ap byen pase la, w ap byen pase. Ou menm ki an mezi pou konprann, w ap byen pase e w ap kapab fè l. Ou konprann? Ale dousman pou w kapab fè l. Oke? Alò, se yon bagay konsa l ye. Donk, kite m pran yon ti tan ankò pou m fè l pi lan pou ou, yon fason pou w kapab byen pran l. Sa vle di, m pa gen anyen m ap vin montre yon moun kòmsi pou di konsa w pa konprann. Fòk ou konprann, oke? La a, mwen soti nan sòl. Men, ki kote m prale? M prale nan mi. Aprè lè m sot nan sòl, pa egzanp, se sòl, mi, do, re, sòl, mi, do. Men la mwen itilize sa, m di m ap itilize yon, m ap kreye yon melodi sou chak akò sa yo pou lè m pral anchene vè lòt. Ou konprann? Lè m soti nan sòl, m fè sa. Ou konprann? M fè sa. Li fasil. Ou, lè w fin tonbe la, toule de sa yo nan menm kaz, ou jis sote yon kaz, ou kite dwèt yo menm jan l te ye a. Ou konprann? Sa vle di ou sote yon kaz pou, yon kaz, kòmsi m ta di w, w ap fè yon ton desandan. Yon ton desandan pou toulè de nòt sa yo. Kounye a la, sa li menm, li sot la pou l al la. Men sa li menm sot la pou l vin la. Ok, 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 ok. Donk, se konsa, mezanmi, nou kwè ke nou p ap pran anpil tan, paske sa m te pote pou ou a, bon, nou kwè ke nou p ap ba ou plis ke sa ankò, paske sa sèlman nou kwè ke l sifi pou travay. Sa ka fè w fè yon jounen ap travay epi w pa rive fè l. Nou pa oblije ajoute sou li. Jis avan ke nou stope definitivman, m ap refè l pou nou yon ti jan pli rapid toujou pou nou kapab toujou sezi ide a oubyen fòm nan. Dakò, medam, mesye, e mwen remèsye ou menm ki t ap swiv leson sa a. Donk, si e sèlman si ou wè, m ta di astis sa yo, dimwen se trik sa yo ap ede w pou amelyore pèfòmans ou. Si w sispèk ke leson sa a rive sou ou tout bon, donk pa ale ke ou pa ban nou yon abòne, ou menm ki pako, m ta di, fè sa. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, pa ale pou pa abòne. Epi aktive ti klòch notifikasyon yon fason pou kapab jwenn tout nouvèl videyo k ap vini yo, paske chak jou k ap pase nou menm n ap vini ak bagay ki pi move, ki, ou konprann, bagay ki pi gen fon, pi move, se konsa, se konsa l ye, ou konprann. Pandansetan, n ap travay pou ou, n ap chèche pou ou, ou menm tou, se konsa w ap ankouraje nou, ou konprann. E pa ezite like videyo a epi pataje l. Nòmalman, sa ap itil anpil e Bondye p ap ezite e beni w pou sa osi, ok? Bondye ap beni w pou sa. Donk, nou ale, babay. N ap wè ankò nan yon pwochèn videyo. Bye!